Anh kote Jason menm mesye? E fò m rele misye nan telefòn pou misye, pou m pale avèk misye paske m gen lontan m pa tande misye menn. Ban m fè sa kounye a, ban m rele misye kounye a paske m pa konn sa misye ap regle deyò a menn. An yo, sa k ap fèt la papa? Sa w di, ou bezwen m? Ou konnen m bezwen w monchè. Yeah men, m gon bagay serye pou m di w, fò w rive kote m la men. Sa ou gen pou di m konsa freo? An yo, kòm m wè, ban m wè, m wè, m wè manzè te mete m a 5 è 54 min paske la men epi m ap gentan rive kote w, paske m wè apèn, apèn i 4 è frè m. Pa gen pwoblèm, m ap gentan rive kote w freo. Ou rive kote m? E pa gen cho non men, pa gen cho, ou konnen, jodi a la se yon bagay serye m pral fè la bòs. Enben ok baz, m ap tann ou. Rèd. Ok. Misye ap fè figi, fò misye vini la. Ah, monchè baz, men ou konnen m bezwen w papa, m bezwen w men. Ou konnen. M bezwen fò w rive sou mwen, ou konnen m gen deal deja. Ki deal li ye la frè? Oh, monchè, monchè ou konn ti nèg ki rele Frisnel la? Monchè, ou konnen, misye toujou ap pase nan zòn nan la. M bezwen misye, m pa ka jwenn li. Jodi a fò m fouye misye kanmenm baz. Yo, ou se bagay m konn, ou konn m pa nan bagay vòlè men, bagay ti vòlè men. A kòman bagay kòman ti vòlè a men? E pa bras n ap fè men. Yo, m pa nan bagay ti vòlè sa. Bras n ap fè pou n manje. Ti bagay sou mwen fò redi m redi m fè yo frè m pa nan bagay vòlè a. Sa vle di e sa pa m yo e pa redi m redi yo. Oh, redi w redi bro, fouye moun. Non, men sa se yon bagay yon lòt fason m ap fè frè m. Sa vle di si w pa. Bagay yo ka mouri rapid w ap fè la wi men. Baz, èske w ap avè m? Non frè m, m p ap nan bagay sa frè m. Sa vle di w ap lage w? Non frè m, m ap lage m. W ap lage m pou kont ou? Kòm te gen devwa mennaj mwen fè m bay. Non men, m pa nan bagay ti vòlè sa yo frè m. Yo. Mwen m ap fann, m ap fann la men, m ap fann la pou mwen. La gen dlo men, m pa ka pase la, m ap pase isit frè m. Pa gen cho frè. M pa nan bagay ti vòlè sa yo frè m. M ap fò m fouye misye jodi a. Nan bagay fouye moun w ap mouri. Tout k ap fèt. Fò m fouye nèg la, misye gen bagay sou li w ap fè fake men. Misye pa gen zanmi vre. Fò m fouye misye wi men, fò m fouye misye. M pa ka pa fouye misye menm non. Fouye misye papa. Misye. Yo baz, sa gen la men. Poze tchou. Yo ou konnen bagay yo fòkè nan gwoup la men. Sa fòkè konsa baz? Bezwen bagay sou ou men. Ban m tout sa k sou ou a yon baz frè. Yo vòlò lage men. A vòlò lage baz. Vòlò lage. E kòb, e se kòb ba, ba. Mwen koze a non baz. Aje telefòn. E pa kite m rale non baz. Ou fini? Gen nan pa gen sou baz. Misye gen bouch pa. E ti mikwo ay. Gen kòb non. Yo, ou mèt lage pye w baz. Ou fini baz. Si w fin, si w fin fouye frè. Ah, mwen blag pa. Wè la se konn a mwen se m k ap fouye. Talè monchè baz, m pa gen vre non men baz. Yo, tout ti kas nan zòrèy w la nèt. Tout telefòn nan zòrèy w la. A di w pa gen zanmi vre baz, m ap pa avè w wi. Yo se w f baton la wi men. Baz, e blag m ap pa avè w m di w wi men. Yo lage pye w frè. Lage pye w frè. Gade misye, ou fè l vre men. Lage pye w frè. Pa gen istwa.